Salut tout le monde! Sa k pase? Jodi a mwen pral moutre nou kijan pou n fè yon bon sòs pwason godsèl byen fasil e byen gou. Pou nou fè li, n ap bezwen pwason. Mwen gen pwason mwen ki byen netwaye. N ap bezwen pwavwon, zonyon, ji sitwon, pèsi, piman pike. N ap bezwen poud lay, poud adobo, cayenne pepper, epis blende, yon grenn magi bè, epis, n ap bezwen lwil, epi yon moso bè. Pou n kòmanse, n ap pran pwason an, n ap trase li, jan nou wè m trase l lan, pou bon asid ka antre ladan l. N ap pran epis blende a, n ap vide ji sitwon an ladan l, yon kiyè poud lay, yon kiyè poud magi, yon kiyè cayenne pepper ki pou fè l pike, epi n ap melanje l byen melanje. N ap pran li, n ap kouvri tout pwason an ansanm avè l, tout kò pwason an, anndan kòm deyò ansanm avè l. N ap pran pèsi ansanm avèk piman pike ak jiwòf lan. N ap pran epis lan, n ap rache li, jan nou wè m koupe l lan, epi nou mete l ladan l, nou mete l chita yon kote. N ap mete yon chodyè sou dife, epi n ap vide yon kiyè lwil doliv ladan l. N ap fè lwil nou byen cho. N ap ajoute yon kiyè epis blende ladan l, n ap fri l byen fri. Lè l fin byen fri, n ap pran pwason an, nou mete l ladan l. N ap mete pèsi an ladan l avèk piman pike ak jiwòf lan. Epis nou te rache a, n ap mete l ladan l. N ap ajoute yon moso bè. Epi, n ap simen 3 kiyè dlo sou li. Epi, n ap kouvri l. N ap kite l bouyi pou 8 minit. Epi, apre 8 minit, n ap vire pwason an bò pou lòt bò a ka byen fri. N ap pran grenn magi bè lan, n ap kraze l, nou mete l ladan l, epi n ap mete enpe nan pwavwon an ladan l, epi n ap wouze li ankò avèk yon kiyè dlo. N ap kite li pou l fri pou 5 minit ankò. Apre sa, n ap dekouvri li, n ap vide dlo ladan l pou sòs lan. Nou p ap met anpil dlo. N ap kouvri l, nou kite l bouyi, byen bouyi. Lè l bouyi, byen bouyi, dlo a kòmanse pwès. N ap pran rès pwavwon nou an ansanm avèk zonyon an, epi n ap mete l ladan l. N ap kouvri l, n ap kite l pou 3 minit pou l ka swe. Apre sa, li pare pou li sèvi. Sa se rezilta sòs pwason godsèl la mes chouchous. Wa gou pa w. Mwen swete nou te enjoy gade videyo a e nou pral eseye fè sòs pwason godsèl sa ki trè fasil pou fèt. Pa bliye abòne avèk chèn nan e pataje videyo a. Peze bouton notifikasyon pou n ka konnen lè m poste new videyo. Bye!.